Bonsoir, bonsoir, mesdames, messieurs, bonsoir à vous, vous qui avez disposé votre précieux temps pour être présente à la sortie de l'émission Jam Place. Et voilà, aujourd'hui, toujours dans l'objectif de promouvoir nos artistes, Jam Place est déjà ici et j'espère, je suis sûre que Jam Place est là. À l'émission d'aujourd'hui, on vous présentera la rubrique Une question, une réponse et ça va se tourner autour du thème musique parce que Jam Place c'est musique. Et il y aura un moment de conseil, un moment d'échange entre l'artiste et la présentatrice qui va vous aider à découvrir beaucoup plus qui est l'artiste. Il y aura aussi un moment de jam, là où l'artiste va nous présenter un morceau ou deux morceaux, etc. Mesdames, Messieurs, c'est avec vous, Vicky Ledge. Restez branchés et après la pause, on vous revient. Vous aurez à découvrir l'artiste qui est déjà là avec nous au studio dans les minutes qui suivent. Yeah. Figures. I give you all the doubt and you give me love. Figures. I know I'm crying 'cause you just want change. Love. Figures. I give it all and you give me shit. Love. Figures. Love. I wish I could do exactly what you did. I wish I can hold you back. La, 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 love was gonna lose if you could get me back. You're the one who's gonna lose something so special, something's for real. Tell me, girl, how wonderful could you be if you could get me back? That's what we do now, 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 now. You, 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 Biggie Hurts. I'm not a bad guy 'cause I can't learn to trust the Biggie Hurts. You say so we want. All you think is enough. I got a line of the girl, line of the guys. Big is for me just to give 'em a try. Baby, you were willing to stay, 'cause I'm stay for your love. If you like and hold you back, love was gonna lose. If you could get me back, oh, love was gonna lose. Ooh. Figure, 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 hey. Yeah. Voilà, mesdames, messieurs, vous venez de siroter, vous venez d'ouïr la belle voix de Ricky Man, Ricardo Mercier. Bien pou zòrèy, certainement, se sa Jam Place ap fè, pote atis yo ba ou. Ricardo Mercier, se yon atis ki trè koni. Si gon moun ki pa konnen l, se ou menm. Ebyen, kouri ale sou tout platfòm ki pi frekant yo, pi bay yo pou jwenn Ricky Mad, Ricardo Mercier nan gwoup Chwam ki ap evre. E ou sot wè l la, yon trè bèl vwa, une voix fine. E se pa tout gason, non, gen gason k ap goumen pou yo gen vwa sa, malerezman. Men Ricky Man fè pwen an sou yo, li sot chante la, tankou se yon ameriken n ap tande la, medam, mesye. Bravo Ricky Man. Pou enspirasyon yo vini, èske se ou menm sèlman ki toujou pote enspirasyon yo? Non, non, non. Se yon gwoup kòmsi maestro a ka bay yon tèks, e manadjè bay tèks, m bay tèks. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di se konsa. Depi bagay la bon, so, nou jere l. Ok, sa vle di se pa vrèman yon sèl moun ki responsab pou pote enspirasyon. Fon ti di nou non, Ricky Mad, kisa mizik, alò, mwen konnen jeneralman yon atis, mande l kisa mizik reprezante pou li, bon, se tankou ou ta deja konn repons la, men se pa mwen ki dwe di l pou moun yo, di moun yo kisa mizik, ki koulè e nouvèl ke l pote nan vi w, kisa mizik vle di pou ou. Bon, mwen, pou mwen, bon, mizik se vi m. Ok. Ok, si m ap rezime l, m ap fè yon brèf, m ka di mizik se vi m, men, so, sa li reprezante pou mwen an ki tèlman gran, e kòmsi sa l fè nan lavi m tou, li tèlman gran, so, se yon bagay ineksplikab m pa menm ka esplike. Sa vle di li, pou ou li vle di yon pakèt bagay. Yon pakèt bagay. Ok, e nan mizik ke nou sòti deja nan gwoup Chwa m, e kòman feedback lan ye, èske nou satisfè de sa n jwenn an retou lè n fin pwodui, lè n fin kase tèt nou pou n fè yon mizik, epi sa n jwenn an retou, èske nou toujou satisfè? Ok, pou byen di, so Chwa m fè, e Chwa m gen 4 mizik sou entènèt la. Ok. So, kote moun yo ka ale, depi w klike Chwa m, w ap jwenn tou le 4 mizik yo. Sou YouTube, Instagram, Facebook, tou sa. Nou ka al klike sou paj djaz la, n ap jwenn mizik yo. E nou fè 4 mizik ki se, gen youn ki se sou sitiyasyon peyi a, meditasyon, gen youn ki se pwomèt ou, epi kite m fè l, e ti dam nan ki te chante l, epi Foubi m, pa gen Foubi m, non, se mwen ki chante l. Men Foubi m nan tou bon. Foubi m nan, m ka di, li yon jan katone nan yon sans. Ah, kòmsi nan tout lòt mizik yo. Men gen yon, e, kòman m ta di sa? Gen yon santiman ke w degaje nan mizik sa, Ricky Mad, sitou lè w antre epi ou jwenn fi an twonpe w, epi m wè w rete kalm, ou rete entak. Èske, bon, se nan mizik la kanmenm, men èske w panse si se te an reyalite ou t ap gen kouraj sa a pou w rete konsa pou tu t'en fous, hein? Non, an reyalite, bon, m pa t ap menm, m p ap ba w manti, m t ap tou vire m ale nèt, m pa t ap menm kanpe menm, si te nan reyalite. Moun sa pa t ap wè m ankò, menm nan lavi l. Ok, e yon moun k ap tande Chwa m la, se li tande non Chwa m, men si li ta renmen konn kijan non sa te fè egziste, ki enfòmasyon ke w t ap bay? Oubyen ki eksplikasyon ke w t ap bay? Ok, m ka di bon, Chwa m nan li vini de gwoup la, m ka di se yon gwoup ki te la deja, men li potko Chwa m. E li potko gen de seri de lòt moun ladan tou. E li pral vin vire serye epi lap yo tou chanje non an tou. Men se yon gwoup kòmsi nou mete nou dakò, nou te se yon gwoup WhatsApp ke n ap chache non, n ap chache non jiskaske manadjè a pwopoze sa epi nou wè l fè sans. Ok. Men Ricky Mad, èske mizik sa ke ou sot chante a se èv Chwa m oubyen se yon entèpretasyon? Non, se yon entèpretasyon ke m te fè e avan m te nan Chwa m. Ok. Men se yon mizik m renmen anpil, ki se Figures. Ou chante l byen, ou chante l trè byen. Ki fè mizik sa. Èske vwa sa ke w genyen an, ou travay anpil pou gen vwa fin sa ke m konnen anpil moun ap goumen pou genyen an? Oubyen ou se non, se natirèl? Bon, mizik an swa se yon bagay si w ap fè l, e fòk ou ba l tan, e fòk ou pasyone tou. Ok. So, se pa du jour au lendemain m rete kòmsi m konsa. So, anpil travay. So, nou travay sou vokal la chak jou paske si w fè 3 jou, si m fè 3 jou m pa chante, m p ap alèz e m ap santi m pèdi nan pwisans vokal mwen. Ok. Mizik lan se nan ou li ye, ou santi de au jour le jour fòk li ta akwoche avèk ou. Ouais, c'est ça un artiste. Jan nou tande a medam mesye, li pa ka viv san mizik e se sa un vrai musicien. D'ailleurs, mwen te di lè m t ap anonse a, un vrai musicien, un vrai chanteur, li pa ka viv san l pa akwoche la mizik li. Men Ricky Mad, nan tan sa ke nou ye a la, yon moman ki, m ka di ki konplike pou Ayiti, nou pa t ap pa poze w kesyon sa antanke atis ki ap evre nan mizik, men vi avèk sitiyasyon peyi an, kòman sa ye, ki enpak sa fè sou gwoup la e sou ou pèsonèlman antanke atis? Bon, e pou m reponn ou kesyon sa, so, m pa pral, m ka di tou, se pa sou mwen sèlman, e se pa gwoup la. sèlman sitiyasyon peyi a afekte. M ka di se tout atis ki, kit li te yon gwo djaz oubyen, dayè ou prèske wè gwo djaz yo pa rantre. Konprann sa vle di nou menm ki la so se anpil volonte ke nou genyen ki fè kòmsi nou, ki fè nou e nou ka di n ap kenbe. Ou konprann? Avèk mizik, malgre jan sa ye. Malgre jan sa ye, se anpil volonte. Nou bay nou kò e. Men se yon bagay ki li vrèman afekte nou, sitou ou konnen moun yo pa ka sòti. Ou konprann? Bon, mizik sa k rele Foubim nan, lè nou te fè l, e m ka di w, lè nou fenk sòti l epi lè sa peyi pral bloke. Tout entèvyou m te genyen, tout anile, tout pwogram ke nou ta pral fè oubyen nou ta pral jwenn, tout anile, sa vle di se yon bagay li bòykote nou anpil. Ok, men kanmenm, se Ayisyen n ye, nou malgre. Nou anmagazine sa n jwenn yo, men sa pa anpeche ke mizik ou an li toujou fè siksè paske malgre ou di ou sòti l nan yon epòk ki difisil, men mizik sa, e sa fè m konseye moun yo ale sou platfòm yo, al swiv gwoup Chwam, sitou mizik sa, bon pa sèlman li, men kòm se de li n ap pale, e Foubim, Wa di m kisa w te jwe. Foubi. Foubi, bon, vwala, vwala. Foubi, foubi nan foubi. Wa di mwen kisa w te jwenn. Bon, medam, mesye, nou pa ka kite Ricardo ale san ke l pa ban nou yon lòt ti djenm, paske sa n sot tande la, en, sa mande yon swit. Alò, nou bezwen lòt ti bagay toujou. An nou rete avèk Ricardo pou swit djenm nan. Pou tout moun nèt ki poko konn mizik sa, monte sou YouTube nou klike Cheri Foubim Chwam so nap jwenn ni so pou tout moun ki te gon yon ex ki te sakaje w nan relasyon epi w gon yon nouvèl relasyon epi sa byen mache lage mizik sa pou li ok let's go bro. Chak lè m renmen ti kè m brize Retonbe damou pou mwen sa fini Lanmou fè m lèd tankou frize Li vole avè m pi wo ke malfini Pwazon ti boubout tou kout tete doubout Ap mare dada l poutan pou yon valou Menm si m ta damou toujou m ta vin kakout Ap pran bal lanmou m tap tonbe nan bra ay Nou vin ansanm sanm mele tankou chanm chanm Li vin wè jan m djanm Li fè m make non l non l sou mwen l make fanm fanm Lè l ap vini se tan m pran Yeah Nan chache nan chache Resi jwenn yon fanm tout bon Nan chache nan chache Resi jwenn yon fanm tout bon Cheri foubi m, foubi m Retire kras ex mwen sou mwen Ou mèt skane tout sèvo m Fè m bliye souvni ex mwen Cheri foubi m, foubi m Retire kras ex mwen sou mwen Ou mèt skane tout sèvo m Fè m bliye souvni ex mwen Paske m pa vle Sakrifis ou yo fèt anven Paske m pa vle Sakrifis ou yo Foubi nan foubi Swe tankou pitit bouki Tout moun ka wè lanmou se bras sou bras Bouki nan bouki Bouki pral mouri cheri ann pwofite retire kras sou kras Baby ooh Fè m santi mwen nan po mwen ooh Vide myèl sou tout po mwen Ou menm wete tout ti salte ki te gen sou mwen cheri ooh Fè m santi mwen nan po mwen Vide myèl sou tout po mwen Ou menm wete tout ti salte ki te gen sou mwen cheri. Ah, cheri foubi m, foubi m Retire kras ex mwen sou mwen Ou mèt skane tout sèvo m Fè m bliye souvni ex mwen Cheri foubi m, foubi m Retire kras ex mwen sou mwen Ou mèt skane tout sèvo m Fè m bliye souvni ex mwen Paske m pa vle Sakrifis ou yo fèt anven Paske m pa vle Sakrifis ou yo fèt anven. Mèsi, mèsi, mèsi. montre nou sa l gen nan djakout li. Men m pa kwè non, se rès yo tou wi. Ale sou platfòm yo, al swiv Ricardo Mercier, w ap jwenn rès yo. Sa se ti kras nou pote pou ou la. Ann di chwa m. Chwa m, vwala, chwa m. Ok. Di moun yo rete konekte a djaz la. A djaz la. Kòmanse al klike. Epi djaz la ap gen pwogram la nan ki dat? Fon ti raple yo ankò non dat la. Premye avril nan Eastake Club, ansyen Level One. So, pwogram nan ap kòmanse a 2 zè, chwa m vs bon djaz. Epi DJ, ah bon, m pa fin sonje DJ a, men se yon bèl pwogram, bèl bagay, bagay tèt chaje. E m di moun yo mache bonè, depi 2 zè n ap frape. Sa vle di mache bonè paske nou konn sitiyasyon peyi a yon ti jan so. Wi, chwa m p ap kenbe nou pou n lage nou two ta, se mache bonè. Vwala Ricardo Mercier, se te yon plezi e nou vrèman kontan, sa fè nou plezi paske ou te onore envitasyon nou. E nou vrèman satisfè, nou kontan e m kwè ke moun yo tou ki pral swiv ou, ki pa t ko konnen an, paske nou konnen atis la gen anpil moun, lè ou monte sou YouTube la w ap jwenn anpil views, anpil abòne, anpil moun ap swiv atis la, lè w ale tou w ap jwenn de kwa. E alò e Ricardo, si w gen yon dènye bagay ke w ap di moun yo pou nou ka refème pati sa. Bon, mwen, sa m ka di la, bon, m ap salye tout staff chwa m nan, e espesyalman manadjè Corsini, m ap salye tout staff mizisyen yo, Maestro Joy Keys, Ti Solo, tout lòt nèg yo m konnen nan kè m mesye, e m konnen nou kwè nan mwen e m kwè nan nou tou. E bon, m ap salye tout fanatik chwa m yo e tout moun ki pral vin fanatik chwa m. Voilà medam mesye, c'était le moment, un très bon moment ki pral beni konesans kiltirèl ou nan mizik, paske atis yo e pote de nouvote pou ou kanmenm, bagay ke ou pat konnen. Gen de mizik yo wap tande, wap chante, men ou pa konn kiyès ki fèl, ebyen nou pote yo ba ou nan Jam Place pou ou wè atis ou a, pou w viv atis ou a, karyè li, etc. Voilà medam mesye, c'était un bon moment avec vous sur Jam Place. Vous êtes sur À l'Œuvre TV, émission Jam Place en sa toute première sortie pour cette semaine. C'était un plaisir d'être avec vous. Au revoir, à bientôt.